Fòs pèp la ap kontinye pou di, jan ke n toujou di l, pou peyi a soti nan sa l ye a, se jenn fanm, jenn gason ki pou pran responsablite nou, pou nou batay pou nou tire peyi a nan sa l ye. Jodi a nou kapab wè yon fenomèn ensekirite k ap fè ravaj anndan peyi a, kote se gang k ap fè lapli lebotan, maten, midi, swa, y ap touye malere, malerèz. E jodi a nou wè l, menm lapolis pa eparye nan zak malonèt ke gang yo ap komèt. Jodi a fòs pèp la mande lapolis pou pa bese lè bra, pou yo fè inite antre yo menm, malgre nou konnen oparavan tout sa yo te konn fè kont popilasyon lè popilasyon nan lari ap mande ensekirite a pou ke gang yo, yo fwinnen zak ensekirite a, yo pito te konn maspinen pèp la. Nou pa gade sa. Nou mande popilasyon an pou yo sipòte lapolis la. Nou mande pèp la pou rejwenn lapolis la pandan ke nou di lapolis la pou yo rejwenn pèp la pou nou fè yon sèl pou ke afè gang nan pou nou mete l de kote pou ke nou bay peyi a sekirite e lè sa a pou ke tout nèg ki fè peyi a tò, tout nèg ki konplote, tout nèg ki bay zam nan katye popilè yo, tout nèg ki manje lajan peyi a, tout nèg ki mete peyi a nan eta sa a, men lè sa a pou nou chèche kote yo ye pou ke nou ba yo monnen pyès yo. Jan ke yo fè konplo pou yo asasinen n nan, ebyen nou menm tou, pèp la, fòk nou fè konplo. Paske si nou pa touye yo, y ap touye n. Ebyen nou menm tou, fò n fè konplo pa n pou n soti peyi a nan sa l ye a. Jodi a, sonèt dalam nan, nou lanse l. Nou di apati de jodi a, aprè konferans de près sa, popilasyon an sipoze kòmanse aranje l. Paske trè pwochènman, nou pral refoule beton an pou n di Ariel Henry, peyi a pa pou li, peyi a se pou tout pèp ayisyen an. Si l paradi pou yon ti gwoup, li sipoze paradi pou tout pèp la. E si l lanfè pou pèp la, li sipoze lanfè pou yo tou. Mèsi.